Tout ekip Haitian Media, tout ekip Inobert Altidore di w welcome. Inobert, jodi a la nou wè prezans ou e nan lakou Nassau Bahamas. Kisa sa vle di pou ou? N ap salye tout moun Nassau, n ap salye medya. Mwen vin Nassau, ou konnen ke 29 an m jwe Abaco. E avan ke m al jwe Abaco, m pran opòtinite m wè Nassau, m vizite Nassau, paske ou konnen m renmen Nassau anpil, se lakay mwen. Ok, nou konnen ou sou plizyè flyers, ou gen plizyè pwogram. E kisa fanatik Nassau Bahamas pral espere de ou? Anpil bagay, paske ou konnen m gen lontan m pa jwe Bahamas la. So, se fen dane ke li ankò, se fèt. M panse ke moun yo pral jwenn anpil bagay nan men yo la, anpil show, anpil sipriz. E kòman sitiyasyon sa ki ap pase Ayiti a, etan ke yon atis ayisyen? Bon, nòmalman, sitiyasyon Ayiti a fatige tout moun. Nòmalman, nan moman sa la, se Ayiti m ta sipoze ye lakay mwen, abitasyon lakay mwen al jete dlo. Men, kounye a ou wè kote m ye, se Nassau. M panse ke tout Ayisyen sipoze met tèt yo ansanm pou jwenn yon solisyon a kriz k ap sakaje Ayiti a. M panse l ap bon pou tout moun, l ap bon pou tout Ayisyen ki dans le monde entier. E kite yon mesaj pou tout fanatik Inobert Altidore. Sa ke m ap di moun yo, m renmen anpil. E mèsi pou sipò yo, dèske jiska nos jours yo toujou renmen m, yo toujou apresye m, e yo toujou fyè de mwen menm. E aksepte mwen vin jwe Nassau, yo aksepte ban mwen kredi a depi lontan. Vin ba yo konpa, ba yo sa ke m ka fè a. Mèsi. Anben ok, ekip Haitian Media in diaspora. Aya papa.